Gen pou m big up Blaze One, man. E frè m, sa k fè m big up ou, ou konnen e toujou menm lanmou an. Lang ak dan konn mòde men yo rete nan bouch. Kòm on nèg k ap fè menm bagay avè m, menm k ap goumen pou moun, k ap chante pou moun, m te toujou konnen ou gen valè sa ou gen, ou montre a. E ou fè l, m konn se san ipokrizi, fò m di w mèsi, man. M ap di mèsi a chak grenn moun ki te pote m nan kè yo pandan moman difisil mwen yo e k ap kontinye ede nou mennen lit la. M ap di mèsi a moun ki sou panèl yo. Jean Kleber li menm mèsi. Sa se bagay ki pi minim ke m posede m te ka ba ou men Bondye konn tout bagay, ou la deja. Chak grenn blogè menn ki te kanpe dan, ki te ap goumen pou liberasyon m e k ap kontinye goumen nan konba a pou de seri de bagay pa rive m. Banm raple m non de non mesye a pou m kapab bay bigo lè l ap ekri atik ankò yon fwa pou Fantom. Donk ou se yon Ya, m ap ekri Fantom nan WhatsApp pou l voye non mesye sa a pou mwen tou. Trè enpòtan. Paske wè Ayisyen ki deside sipòte Ayisyen, ou se yon ewo. E pa tout Ayisyen k kore Ayisyen. Epi n ap atann, n ap atann, n ap atann gèlè kèk moun wouj wi k pral libere Fantom. Kèk moun wouj, kèk milat. Fantom wi. E pa Fantom. Ah, non, non, men gade imajine w, li byen presize, li di w men moun ki lage m nan. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen fè yon spa Santiago. W ap wè, w ap wè, w ap wè. Mwen fè yon spa. Tande wi, moun ayisyen yo pa tèlman sipòte m. Se si ban m di w yon bagay pou konnen. Èske w konnen lè misye vin parèt devan m li ban m lanmen, san ezite m ba l lanmen epi m gade l, misye di m te bagay fè tèl jan, m di misye m kwè nan ou wi. San misye pa, misye annik di m sa m di. San premye fwa, premye pale m pale avè l, m di m kwè nan ou wi. Fantom e mo sa k ap touye moun sou rezo a wi Fantom. Chak fwa w lage l blogè ap koupe l. L ap viral wi le mond ap Ou annik ba l lamen ou di l ou di l ou kwè nan li. Li ban m lanmen l di m m ap fè tèl bagay tande. Enèji an. M di m kwè nan ou. Waw. Men l ap di bon menm prezante m pa prezante w yon badj mwen pa prezante m di m pa bezwen w prezante m anyen m just kwè nan ou. What? Wi. Enèji yo match, enèji an. Ou wè moun ki gen enèji pozitiv lan, li gen yon bòn vibrasyon. E anplis, misye di m tou wi l tou wi, misye di li pa renmen rap, li pa tande rap. Epi se premye fwa l kwaze avè m tou. Misye di m fè tèl bagay ki di l fè tèl bagay. Waw. Yeah. Waw. Alò, Fantom, pa bliye nou objektif la. Wi. Se yon pakèt bagay ke n ap gen pou n pataje, paske si n ap pale gen lòt bagay ki pral pale n pa di, paske lè m vin pran Fantom, lè m vin wè Fantom, alò se la petite histoire, nou p ap rete twò lwen ladan l. Non sèlman Fantom te gen pou Fantom pa ta pral moute menm kamyon ak moun, yo ta pral fè yon lòt wout a Fantom. Men sa na pale l yon lòt lè. E nou pap rete anpil. E se poutèt sa nou mande enpòtan. Mèsi anpil, mèsi anpil frè m, mèsi anpil. Enpòtan, se poutèt sa tout moun ki ka veyikile sa dwe gen yon mouvman ki kanpe dèyè Fantom. Sa nou di a nou pa di yon mouvman pou fèt pou mouvman non, li nesesè si vrèman vre nou renmen l, li nesesè fòk gen yon mouvman. E inèdtan avan m vin pran Fantom a tout m te gen òd ki sòti nan yon enstitisyon, m pa bezwen di non enstitisyon, siperyè avèk imigrasyon, inèdtan avan m vini, te gentan genyen yon lòt moun ki te la, m te met ki se te moun Fantom ki la, yo te gentan ap mande l pou deplase, yo vin yon lòt kamyon ankò, yo vin yon lòt 4 pa 4 ankò vin pran Fantom. A di l pa t ap menm pase nan imigrasyon menm, yo t ap sòti avè l. Sa vle di ke nou bezwen e jodi a l deyò se byen, men si pa gen solidarite sa, e se sa nou bezwen jodi a. Jodi a nou p ap pral pale anpil, e poutèt sa nou p ap rete twòp sou sijè sa. E poutèt sa menm Fantom tou m pa t bezwen Fantom te di 3 premye jou yo kòman l pase l. Paske pandan Fantom t anndan, gon pakèt moun ki te panse Fantom t ap byen pase l paske gen moun swa pou fè views ki t ap eksplike yon seri de bagay. Men m panse sa yo n ap gen pou n pale de yo. E. Maestro, eskize, Maestro pa m, lè w di solidarite, se kòman n ap kòmanse fè l? Pou nou ka kòmanse depi aswè a, pou n ap poste, pou n ap lage. Ba nou objektif la, ba nou plan batay la. Nan vi sa anpil. Enfòmasyon yo y ap vini o moman opòten. Swiv paj Fantom, swiv paj sa. Epi m panse apati de demen si Dye ve, e nou di m pale a Fantom gen bagay k ap fèt. Alò, n ap di tout moun ki la mèsi, nou fè yon bon ti pale, nou sèlman nou Bro, m pral fè yon bagay pou tout blogè. Fantom cheri, n ap ret tann yon dènye mesaj nan men w la, paske gen anpil blogè ki pral koupe, ki pral lage, espesyalman men menm. M anvi w pale avèk nou, m anvi w pale avèk pèp ou, m anvi w pale avèk fanatik ki fidèl ou yo, moun ki t ap soufri yo, voye yon dènye grenn mesaj pou nou, silvouplè frè m. Pou nou ka poste a rezo an. Tanpri. Dènye sa m gen pou m di. Daniel, gen 2 moun k ap soufri, n ap ba yo chak 5 segonn pou yo salye w. Ann ale. Ebyen pa gen pa gen pwoblèm. N ap pran wout Good me love. Ann ale Wood. Pa bliye mesaj Kerry a alafen. Wi. Nou pa tande Wood, nou pap ka pèdi tan. Fantom. Yes man, sa gen la. Sa kap fèt frèm? Ebyen nou la wi nap batay wi nap lite wi menn. Monchè m kontan anpil menn, m kontan anpil anpil bro. Mwen gen yon konsèy m vle ba ou menn. Eseye renmen tèt ou menn. Ou tèlman renmen moun, ou tèlman renmen antouraj ou, ou tèlman renmen zanmi, m gen. Sinyal li pa bon. Sinyal li pa bon. Malere. Se vrèman dènye moun, tande ke se vrèman dènye moun nap Fantom ou pa byen, nou pral kite w al repoze, Micheline salye atis la, epi Fantom nap tande dènye mo. Tout moun rete tann modòd la, rete swiv paj Fantom. Bonswa papa rap la kòman w ye? Bonsoir madame. Mwen pa pi mal non nap kenbe nan non Granmèt la. Ok mwen kontan wè w Fantom. Mwen ap swiv ou depi lè m piti kounya m pral nan 30 ans. M tèlman renmen w, nouvèl sa te frape m anpil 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 anpil. E mwen pap di plis non, mwen konnen ki fè sitiyasyon ye konsa, se paske nou nan peyi ki pa peyi pa nou. Nou tout ap soufri sa w wè n ap soufri yo la, e pa sèl ou menm. Sa di imedyatman nou pa nan peyi pa nou, nou oblije ap soufri an silans. E trate yon jou tou pou renmen tèt ou. Sispann renmen moun. Bliye tout moun. Kounye a viv pou tèt ou pou 2026 la ki pral antre a. Paske kisa k vin rive la se youn ap manje lòt. Sa vin koz nou vin pa gen enpòtans nan peyi blan. Imedyatman m wè sa pase konsa, sa vrèman fè m mal. M di gade jan ou te Ayiti ou t ap byen viv alepòk e ou soufri pou w rive kote w ye la. Ou soufri anpil cheri. Mwen menm mwen konnen depi lontan, depi lè w nan barikad w ap soufri. Jounen jodi a sa rive se yon mank de respè sa rele. Men nou p ap dekouraje paske nou konnen yon jou fò peyi nou ta vin chanje pou nou viv yon vi miyò. Paske nou tout ki Sendomeng, mwen menm m ap pale avè w la la, sa n ap viv la e nou tout k ap viv. Se yon wont pou nou. Men akoz nou pa gen peyi, nou pa gen leta, nou oblije viv sa n ap viv Sendomeng nan la. Men sa nèg yo fè a sa se yon mank de respè li. Mèsi anpil. Nap priye pou ou pèp la avè nou sa pap pase konsa. Ok cheri mèsi. M kontan wè w cheri. Mèsi avèk la jenès ki te kanpe avè w. Jan w wè moun yo tap pale a. Map ajoute yon bagay pou Jan moun yo tap di a nou tout atann nou tout atann nou panse se ameriken ki tap vin pran w pou efò w fè. Pou efò ou fè. Men efò a se nou menm ki ayisyen ki pou konnen ki efò w fè nan lavi w epa lè ou mouri nou pral ap kriye nou tout ap lage tout sa ki te vini gen yon fen e jodi a pou nou baw love la jodi a. Mèsi anpil. Map just di yon ti mo pou pou yon bagay ou di. Èske ou konn panse Fantom pa eseye chanje kè l, eseye pa pa bay moun enpòtans ankò pou l viv pou tèt li? Men m pa kapab. Because se pa yon bagay m al chèche se yon. Woy, m konsa tou. So m goumen anpil pou m eseye viv jan w mande, jan nou anpil nan nou mande m nan pou m eseye viv pou tèt mwen. Wi, wi. Men sa w pa konprann, m pa ka gade moun ki ap pase mizè bò kote m pandan m te ka ede. Ebyen se nan menm kontèks sa a, Jean Kleber di pou nou kanpe solidè avè m nan, m vle w konprann ke sitou si se Ayisyen w renmen. M pa dakò moun fè moun fè moun ki sot menm kote avè m mal. M pa dakò imilye yo. M pa dakò pa pran yo pou moun. Byen ke dèfwa nou konpòte nou mal vre wi ki fè yo pa pran nou pou moun. Men ou still ret Ayisyen. Dwèt mwen ka gen yon maleng k ap pouri men m p ap koupe l jete menn. Ou pa konprann non, m p ap koupe l jete. E pa pi bon m pi bon ke tout moun. Men, viv, viv pou m pa renmen moun nan sa m pa kapab. M pa kapab. M p ap ba w manti. Son kalite li ye, ou pa ka chanje yon kalite. Sa deja, ou pa ka viv pou pa renmen moun. Non, m ta pral di sa. Renmen tèt ou baz. Renmen tèt ou bro, li trè trè Èske w konnen, èske w konnen m se, m di yon bagay nan yon mizik ou pa rann ou kont poukisa m di l? M se pòt vwa moun ki defavorize yo men. I know. Men fòk ou renmen tèt ou avan tou. Ok, si w pa la, kiyès k ap pòt vwa yo? Sa k di w li pa renmen tèt li? E pa tèt mwen m pa di m pa, e pa tèt ou m pa di w m di w m pa renmen non men. Renmen yon moun pa vle di w ou bliye tèt ou non. Yeah, gen de eksplikasyon, gen de eksplikasyon menm mwen menm m pa ka bay yo because se sèl Bondye ki ka di sa. Anplis tou chanpyon cheri, m vle pou staff ou an, apre sa k fin rive a menm jan m t ap di l jodi an, m vle pou staff ou an chanpyon panse yon lòt bagay pou ou. Ou menm tou chanpyon tou, m vle pou panse yon lòt bagay. M pral di w yon bagay, staff mwen pa panse l pa ta panse non men. Men staff mwen pa nan menm pozisyon avè m. Se kiyès ki staff mwen? Se staff, se ti zanmi m ki te pase mizè avè m yo. Se avè yo m mouri. Ah, pwoblèm nan sa. Ou konprann? Se tout zanmi m te konn bat mizè avè yo, se avè yo m viv. Paske lè m pa t sou anyen, yo te toujou kanpe la. Yeah. Men se youn nan rezon fò wè. Wi, son lwayote, wi. Wi, se youn nan rezon fò wè gen anpil Ayisyen, gen kèk, pa anpil non, kèk Ayisyen, lè yo wè m yo di Fantom son atis grapyay, li toujou ap drive. Big man, m konnen m rele Fantom deja. Men moun sa yo, se yo ki te pouse m pou m vin sa m ye a. Yeah, ou pa bliye kote w soti men. A kwa bon kounya pou lè m wè yo m ap fè stil paske m se Fantom? Non. Yeah. Bravo. M pa ka fè stil sou yo paske m se Fantom. Bravo. Paske men k voye w monte a e li k ap rale w desann. Yes. Ou konprann? A tout karaktè w genyen Fantom ou konnen w son moun ki humble. Trè, trè, trè. Fantom, blogè yo ekri m la, m gon pasyans ta blogè ap ekri, blogè di Fantom poko pale pou nou non frè m. M gon pami fanatik ou ki ekri m la, poko pale pou nou non Fantom. E sa yo di. Ah, mesaj damou lan y ap tann. Yeah, ban m reponn kesyon, ban m reponn kesyon. Kon nèg yo di ke repoze ke Fantom kesyon, yo tag mwen anpil. Fantom cheri, n ap ret tann yon dènye pawòl nan men w pou moun ki t ap sipòte w yo, bon tapajè yo, blogè ki t ap poste w pozitif yo. Wi, n ap ret tann li la. Jean Kleber, e Jean Kleber ki pou ban m lòd la wi la kounya. Bon, alò, m tande, m byen kontan nou tande Fantom, nou wè l. Gen nan sa k sot di la, m vle ajoute 2 bagay. E ni moun k ap pale de staff Fantom, e ni moun k ap pale pou Fantom. Jodi a, se poutèt sa m pale de mouvman an. Fanatik yo dwe se staff Fantom. Jodi a, tout moun dwe renmen Fantom tou, m ap pale de fanatik li yo, jan li menm l ap renmen moun. M panse se sèl mwayen ke l kapab sibsiste. Paske lè w ap bay lanmou, lè w ap bay lanmou, lè w pa jwenn, vin rive yon lè ou menm, menm lè w vle bay ankò, w vin pa genyen. Alò m panse konsèy yo bon pou n pote pou Fantom, men pou le moman sa Fantom bezwen se lanmou plis ke konsèy. On ban dèyè. Li bezwen on ban dèyè. Exactement. Raple m non madam. Smurf, kòman w rele? Se sa l bezwen. Smurf, yeah. Yeah. Mouvman an se ban dèyè. Jodi a se pa mande pou l se pa mande l pou l sipase li menm men jodi a si l rive sou nou pou l gwo atis li ye a se paske n vle l jodi a nou menm se pou n konstitiye nou an ban dèyè sa. Alò e li enpòtan sonje objektif la pa bliye l nou tout ki la se pataje l. Solidarite. Se solidarite avèk Fantom. Moun ki fanatik li yo, moun pral rele l tout jan, moun pral di n sou moun pral di n pa nou, fò n kanpe dèyè l. Ameriken an kanpe dèyè Jay-Z. E kote Fantom ap viv la, gen yon nèg ki rele Alpha. Alpha li menm, li te mèt pa konn sa l di, Dominiken an p ap bay Alpha pou okenn moun. Dominiken pa lage parèy yo. Yo pa lage san yo. Si yon moun gen yon pwoblèm a Fantom, ke l regle l lòt jan. Bon m pral bay yon bagay kòde la. M gon tonton la, tout sa l fè, fanatik kanpe dèyè l wi. Li menm te rale yon asyèt la, li te poupou ladann bay tout moun manje. Yo kanpe dèyè l wi. Tèlman moun yo renmen ras yo. Yo renmen ras yo. M ta renmen yon jou Ayisyen di m, kòmsi konbyen yo renmen ras sa a, ras sa a. M ta renmen sa. Èske w konprann? Ras sa a. Ban m ajoute, non, ban m ajoute Jean Kleber mal dòmi paske tèt la ap eklate serye. Bon. Ou kapab di m mo an, epi m panse ou bay, m pa t panse ou t ap ka, ou te gen tout enèji sa, paske mwen menm m konn kòman w ye. E m konn kòman w ye, nou t ansanm jodi a, m konn kòman w ye. E ou mèt e pale Fantom epi al repoze w. Wi. Bon, mwen menm, dènye sa m ap gen pou m di, men, m gen pou m big up Blaze One, man. E frè m, sa k fè m big up ou, ou konnen e toujou menm lanmou an. Lang ak dan konn mòde men yo rete nan bouch. Kòm on nèg k ap fè menm bagay avè m, menm k ap goumen pou moun, k ap chante pou moun, m te toujou konnen ou gen valè sa ou gen, ou montre a. E ou fè l m konn se san ipokrizi, fòk m di w mèsi menn. M ap di mèsi a chak grenn moun ki te pote m nan kè yo pandan moman difisil mwen yo e k ap kontinye ede nou mennen lit la. M ap di mèsi a moun ki sou panèl yo. Jean Kleber li menm mèsi. Sa se bagay ki pi minim ke m posede m te ka ba ou men Bondye konn tout bagay ou la deja. Chak grenn blogè menn ki te kanpe dan, ki te ap goumen pou liberasyon m e k ap kontinye goumen nan konba pou de seri de bagay pa rive m, mèsi pou nou. Edo Zeni, mèsi avè w tou, paske mesaj ou rive sou mwen, mèsi. Mèsi a menm moun ki t ap eseye chèche views yo, but chak sa yo, chak tout pa, tout, tout vin konpile, vin bay yon fòs kanmenm. E mèsi a chak grenn Ayisyen, man, ki fyè dèske yo Ayisyen, ki fyè de mwen menm, ki kontan de mwen menm. E mèsi tou ak tout, tout moun ki renmen moun, ki konn valè moun. Sa m pral di nou pou n konprann, man. E pa bliye Kodak Black non, gran frè m. Enpòtan anpil. Kodak Black, m manke bliye Kodak Black. Kodak Black, respè. Wyclef Jean, Ti Joe Zeni tou, respè, man, paske misye rele m chak jou, rele chak jou pou l konn kòman m ye, kòman tout bagay ye. Pou m site sa yo, sa m pa site yo, nou konnen lanmou an li nan kè m pou nou deja, man. Jan Jean Kleber fè a, kòm yon moun ki pa rekonèt mwen, ki kanpe solidè avè m nan, nou menm ki konnen m nan, ki renmen m nan, m swete nou fè menm jan an. Atwòs, sa e frè m. Damako, tout moun nèt ki te kanpe. Mwen m pa konn gen hèn nan kè m pou moun menm. Ou ka fè m yon bagay m pa renmen, m just di w li. M ap just di w egzakteman sa w fè m pa renmen an. Moun ki pa renmen m yo, mwen m renmen nou pi plis. M renmen nou pi plis. M espere yon jou n ap fini pa konprann ke lavi pa fè kado menm. Lavi se al chèche. Se gonfle venn ou travay batay menn. Pa anvye, pa gen gwo kè pou sa yon moun posede. Paske sa moun nan ka fè pou l posede a, ou gen yon bagay anndan w ou ka fè tou pou posede. But se ou poko e kanalize l, ou poko dekouvri l. Nou tout pa ka fè menm bagay. Nou tout pap janm ka rapè. Nou tout pap janm ka foutbolè. Nou tout pap janm ka avoka. Se chak sa yon moun konn fè ou pral met ansanm ki pral vin ba w yon sosyete. So m espere nou al chèche kote padon ye menn, pou n aprann padone moun menn. Lanmou. Epi mèsi anpil. So a tout moun. Yo, Fantom. Ki te kanpe dèyè m menn, respè. Si w ale Fantom ou pa di nèg sa mèsi, nèt la ap mele avè w. Misye rele Gino, e misye ki fè Kodak Black di w mèsi, misye pale de ou anpil. Yo, Kodak Black, Gino, big up man. Ou konnen, tèt la pa fin twò la tou, Kerry. Paske m gon tèt ki mal depi m maten, Jean Kleber konn sa menn. Menm la, menm yon lafyèv m genyen la menn, ki ap, ki, ou konprann, paske, bon, la fòm Jean Kleber, Jean Kleber, Jean Kleber, mwen di mwen fò m chèche kèk antibiotik tou menn, menn, paske kote m te ye a li pa t. Pasa, pasa, pasa. Pasa, pasa, yeah. M te pale a pasa, pasa deja. Antouka, men, moun pou n, pi gwo moun, pi gwo moun pou n di mèsi a, men, men anlè a la. Jean Kleber, bravo, bravo. Nou kontan, nou renmen w. Ou fè pati de famiy la. Gen moun, gen moun ki patisipe, ki pa montre tèt yo, non. Ki pa parèt figi yo, non. M di yo mèsi tou, paske m pa t, m pa, sa, menm lè m pa t wè nou, m di nou mèsi, men m konnen sa n t ap pran anndan nou. Jan Jean Kleber di a, m bezwen sipò nou anpil. Mezanmi! Guys, m pap ka poze Fantom kesyon sa. M poze sou li. Non, Jan, Jan, Kerry, m pa kapab ankò, man. Fò m al Kite l pou prive, Kerry. Yeah, non, se paske mwen moun y ap pale, m kwè ou fè m pa di l konsa pou sa k pase avèk milyonè nou an. M pa ladann, m pa fè zen, mezanmi. Sa Kerry, Kerry, Kerry. Kerry, Kerry, pa bagay sa m vin regle la, man. Wi. Se pa bagay sa m vin regle la. Kerry. Kleber, Kerry, talè m ap di Kleber yon bagay. Kleber, monchè, m felisite w anpil, man, e m di w mèsi tou, man. Èske ou gon bagay ou di ki e li menm ki pi enpòtan pou mwen, kote w di ke fòk Fantom lib pou l antre Sendomeng a tout staff li, lè l vle, jan l vle pou l vire Sendomeng lib. M ta renmen sa fèt pli to ke posib e èske pa gon mwayen tou, mwen menm m p ap viv Sendomeng, m ap viv Ayiti, men sa ki konn ap rive Ayisyen yo revòlte m. Èske pa gon mwayen pou ta pèmèt Ayisyen omwen gon ti amelyorasyon pou Ayisyen k ap viv Sendomeng? E Se Jimmy 12. Gon bagay ki pi enpòtan. Ou sonje la, m sot di fòk Fantom renmen moun twòp pase tèt li. Pa gen anyen ki enposib, men si w pa gen bwa dèyè bannann ou pa ka fè anyen. Men vrèman bwa dèyè bannann nan n konn kiyès li ye? Pèp la. Pèp la ankò. Pèp la. Yeah. Ok. Paske, ou wè la, n ap kòmanse mouvman an la. Tout moun ki kontan, ki renmen Fantom, oubyen sèl mwayen m kwè yon moun ka di m mèsi pou sa k fèt la, byen ke nivo sa k fèt la nou youn la poko konnen l, lè moman an pwopis, e n ap konnen li. E jodi a m mande nou, nou wè lè Fantom te pran kouran an? A di, e menm bagay la k sot rive l la. A di se Bondye ki mennen l ba nou ankò. Se pa sèlman yon arestasyon. Donk se te plis ke sa n panse a. Plis ke sa n ka panse. Nou tande? Se poutèt sa m vle yon moun konnen. Paske jodi a nou pa vin pale de moun. Paske gen moun ki t ap eseye fè views. Paske n konnen kòman bagay yo ye, kòman nèt la ye. Men moun nan se pa, m pa panse se paske l mal entansyone. Li pa konnen ki nivo, a ki nivo sa k pase a serye. Li pa konnen l, li pa konprann li. Se apre lè l ta vin konprann oubyen lè Fantom pa la, menm li menm li t ap wont, li t ap tris. Men alò, kisa m vle di? Jodi a n kòmanse yon solidarite. Tout sa w di yo se pa paske pa gen posiblite pou yo, se pa paske pa gen moun tou ki prè pou ede. Ou wè tankou nan sitiyasyon Fantom ye a, tankou jodi a la, m te nan yon reyinyon pèsonèl avèk Fantom, li konnen gen yon pakèt moun, e ki pa menm Ayisyen ki prè pou asiste, pou mete respè ke Fantom merite a, rantre sòti fè yon seri bagay. Men li pa ka fèt si yo pa wè pèp Fantom kanpe dèyè l. Wi. Lòt moun yo pa pral kanpe pou Fantom. Ya. Si pwòp tèt pa w pa kanpe dèyè w. M pa konn si n konprann. Jodi a se solidarite a. Jodi a tout moun ap di, m konprann? Non, fòk pèp pa w, petèt sa m te di, youn nan bagay m te di Fantom, m di Fantom menn woy. Sa raz menn. M di Fantom yo, m pa pase mwen m pa tande rap, m pa fanatik rap, m pa fanatik ou. M panse premye bagay m di Fantom. Men pou sa w reprezante, premyeman antanke Ayisyen, antanke atis nan nivo w ye an, ou pa gen dwa la pou dife pa t pran, lè m ap di dife a mezanmi, e pa dife gazolin non, se sa m ap mande la chalè sa k la pou tout moun kanpe pou di non, sa pa ka fèt. Nou konnen sa tèlman gen fòs li gen pouvwa, li Fantom pa ta ka fè 6 èdtan anndan, kèlkeswa sa yo ta repwoche l la. Waw! Men si nou la, nou pa, nou la chak moun plis pito. Se pwoblèm sa. Jodi a gen anpil bagay ki te ka chanje pou Ayisyen. Men lè gen de twa grenn Ayisyen ki vle kanpe, bon lè l ap pran baton an, l ap pran baton an pou kont li. Nou menm ankò pral di n te wè sa pou li. Nou pral di li te gen lidè, li te gen sesi, li te gen sela. Jodi a, pou m reponn ou Jimmy, tout bagay posib e gen yon seri de pwopozisyon ki menm la nan paleman. Tankou lè n ap di e gouvèneman, e n ap di dominiken. Lè n di dominiken, lè n di peyi, ann pran pa egzanp. Men gen yon pakèt moun, menm nan, menm nan e sa yo rele chanm bas, menm nan paleman, sa n te ka rele konsa, yo gen moun ki pwo ayisyen tou wi. Yo gen moun ki ta renmen wè Ayiti viv byen. Yo gen moun ki ta renmen wè Ayisyen legalize. Men èske gen Ayisyen ki kanpe pou Ayisyen? Non. Si gon, se sa. Jodi a fò nou konprann, aprann youn renmen lòt. Fantom viv yon eksperyans, li di w sa. Li di w li wè chinwa yo, youn te, yo fè, yo fè gwoup yo ansanm. Yo pa konnen non se anndan yo konnen wi. Se menm jan w wè yon chinwa al nan yon peyi li mande kote restoran chinwa ye l ale. Japonè al nan yon peyi li mande kote yon restoran ye. Bèl pawòl. Ameriken Ameriken al nan yon peyi li mande kote yon restoran ameriken ye. Ayisyen an kay tout moun, li sou moun. Li kay tout moun, sèl lakay li li pa ale. Lè w fè yon biznis ayisyen an vin lakay ou, sèl lè l bezwen kredi. l al achte kay Ayisyen. Bèl bagay bro, merite yon bwavo wi menn. Bèl bwavo. Ann lage papa rap la pou l al dòmi non menn. Pèp la ap rele la pou Fantom ka al dòmi wi. Big up tout rapè yo, non, big up tout NFS, tout rapè yo, tout nèg kap fè mizik, tout bèl atis, tout moun kap vann kilti ayisyèn nan menn, nan lòt kote yo, moun kap fè travay pozitif yo. Big up a tout pèp la k fè m sa m ye a. Mèsi m renmen nou anpil. Jean Kleber fòm al lage kò pase tèt la ap eklate menn. Anpil lanmou pou ou Fantom. Respè menn. Yeah. Ok frèm, mèsi anpil, se sa m ka ba ou tou an atandan pran. M pap janm bouke di mèsi. Oh shit, love a kè man. Yo ba l on lyon avan y ale. Avan l ale li di non lyon. Papa Mike la merite nenpòt 50 lyon monchè.